Premye desanm, Jounen mondyal lit kont maladi sida. Chak premye desanm, lemonn antye ini pou make Jounen mondyal lit kont sida. Yon okazyon pou reflechi sou pwogrè nan lit kont VIH sida epi rasanble fòs pou kontinye avanse. Tèm jounen pou ane 2024 la se, Fini inegalite, elimine estigmatizasyon, mete fen nan sida, ki mete aksan sou nesesite pou tout moun jwenn trètman ak sèvis medikal san diskriminasyon. Jounen sa a te etabli an 1988 pa Òganizasyon Mondyal Lasante, OMS, ak objektif pou sansibilize sou maladi VIH sida epi mobilize resous pou konbat epidemi mondyal la. Depi lè sa a, li tounen yon jou espesyal kote kominote yo, lidè yo, ak moun enfekte yo mete esperans ak lidèchip pou mete fen nan VIH sida. VIH sida rete yonn nan pi gwo defisi sante piblik nan mond lan. Selon dènye estatistik yo, 39 milyon moun ap viv ak VIH nan lemond. 1,3 milyon nouvo afekte rive chak ane. Malgre trètman antiretwoviral yo, anpil moun toujou manke aksè a swen sante akoz inegalite sosyal ak ekonomik. Nou te chita pale avèk Miss Romana Taina Minelas nan Randevou Otèl nan vil Pòdepè nan okazyon lansman sèzyèm edisyon fwa ki fèt alokazyon fèt Imakile Konsepsyon Pòdepè a. L ap di nou kisa l panse de VIH, ki sentom yo ki prezante, ki jan de trètman w ka pran. Nou envite w swiv avè nou. Mwen se Romana Menelas, nou se destinasyon lakay pou mwen. Jodi a se premye desanm pou make jounen entènasyonal lit kont maladi sida. Se yon gwo manifestasyon nan tout mond lan kote y ap pote soutyen yo, pote solidarite yo ansanm ak moun ki ap viv avèk VIH e ki genyen maladi ki lye ansanm ak sida. Depi nan lane 1988, yo te koumanse komemore dat sa a kòm etan yon dat pou yo mennen lit kont maladi sida. Nasyonzini avèk gouvènman sosyete sivil yo te ini yo ansanm pou yo te pote diferan patisipasyon nan zafè lit kont sida. Kisa VIH ye? Selon OMS, ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, se virus de l'immunodéficience humaine. Kidonk, se yon enfeksyon ki atake sistèm iminitè kò nou. Kidonk, lè li antre nan kò nou, li detwi globil blan yo, globil blan yo ki la pou jwe wòl pwoteksyon, ki jwe wòl kòm defans pou òganis lan. Yon fwa ke viris lan penetre kò a, sa li premye fè, li detwi globil blan yo, kidonk kò a vin san defans, li vin fè nou siseptib a nenpòt maladi. Nasyonzini avèk gouvènman sosyete sivil yo te ini yo pou yo te pote pwen pa yo nan zafè lit VIH sida, kote yo te konn òganize ak kreye dè evènman pou pote sansibilizasyon yo ansanm avèk moun k ap viv avèk VIH yo. Yo te konn ede moun ki ap viv avèk VIH yo tou pou montre ke VIH toujou la, ke VIH toujou ap kontinye. Montre, leve defi ke moun k ap viv ansanm avèk VIH sida yo, e enpak sa kapab genyen sou sante yo, epi pou di tou ke VIH toujou la e ke VIH toujou ap kontinye. Nou genyen mod de transmisyon, sa vle di kijan moun kapab genyen maladi sa a, kijan moun kapab transmèt maladi sa a. Kidonk, transmisyon an kapab fèt 3 fason. Premyèman, ou kapab pran l nan fè bagay ansanm avèk yon moun ki enfekte pa VIH la. Kidonk, fè bagay avèk yon moun ke ou pa konnen estati sewolojik li, epi moun lan enfekte, lè sa ou kapab pran VIH la. Ou kapab pran l tou pa vwa sangin. Vwa sangin nan se lè ou an kontak, keseswa dirèk oubyen endirèk avèk san yon moun ki kontamine. Tankou nou konn abitye itilize enstriman ki kontamine, sereng ki kontamine, bagay maniki, moun konn ap fè zong yon moun ki kontamine, epi ou menm w ap itilize l, lè sa ou kapab siseptib pou pran maladi sa a. Gen yon lòt fason tou ke transmisyon an kapab fèt, se mère à l'enfant. Mère à l'enfant an, se lè manman an ansent, epi pandan peryòd gwosès la, li pa pran medikaman. E lè sa a, viris la gen kapasite pou li travèse baryè plasentè a, pou li transmèt ti bebe a maladi a. Konsa tou, li kapab pran l pandan akouchman oubyen tou pandan l ap arete timoun nan, pandan l ap bay timoun nan tete. Konsekans sa kapab genyen. Yon moun ki genyen VIH, li pa kapab geri. Moun nan trete, li pa geri. Kidonk, se yon enfeksyon ki kwonik ke li ye. Men li kapab debouche tou sou sa ke yo rele sida. Sida ki se dènye stad VIH la. Kisa ki kapab koze sida a? Se lòske ou fin afekte pa viris lan, epi viris la fin detwi globil blan yo ki nan kò w, lè sa kò a vin san defans, lè sa ou vin siseptib pou atake nenpòt enfeksyon. E lòske enfeksyon sa yo menm yo vin atake kò a, ou vin rive nan stad ke yo rele sida lòske ou pa sou tretman. Kidonk, sida li menm se dènye stad VIH la, ou kapab genyen VIH, men ou pa gen sida. Sa vle di, si ou gen VIH la epi ou sou tretman, ou p ap rive nan stad sida. Men yon fwa ou afekte pa VIH la, epi ou pa pran tretman, ou kapab vin debouche sou sa ki rele sida e sa menm kapab kondwi w a lanmò. Ki konsekans VIH sida kapab genyen? Yon moun ki enfekte avèk VIH sida pa kapab geri. Nòmalman, ou kapab trete, men ou p ap geri. Si w sou tretman, ou p ap abouti nan stad ke yo rele sida. Paske sida li menm, li se dènye stad VIH la, si toutfwa ou pa sou tretman. Sida, kisa ki pwomèt li? Se yon seri de enfeksyon. Yon fwa ke viris la fin antre nan kò w, li detwi globil blan yo, lè sa kò a vin san defans, lè sa ou vin siseptib pou atrape nenpòt lòt maladi ke yo rele yo enfeksyon opòtinis. Lè sa, ou pa sou tretman, ou vin chaje lòt enfeksyon, ou kapab rive nan sa yo rele sida a, ki se dènye stad VIH la, ki kapab menm kondwi w a lanmò. Kèk enfeksyon ke moun kapab genyen aprè VIH sida. Li kapab genyen tibèkiloz, li kapab genyen epatit B, li kapab genyen kansè. Konsa li kapab atrape tou lòt MST ki se maladi seksyèlman transmisib. Tretman yo itilize pou sida se konbinezon plizyè medikaman ke yo rele yo ARV. Yon fwa ke ou afekte pa viris lan, y ap pral konbine plizyè medikaman pou ou, lè sa a, pou kapab diminye chaj viral la nan san w. Kidonk, si w ap pran medikaman byen, ou pran medikaman selon sa rekòmande, w ap vin endetektab. Lè w endetektab, ou vin entransmisib. Kidonk, lè ou endetektab, ou pa kapab transmèt maladi a paske chaj viral la trè minim nan san, ou p ap menm ka transmèt maladi a a lòt moun. Kèk prekosyon ou kapab pran, keseswa lòske ou pa an kontak ansanm avèk viris la. Premyèman, itilizasyon prezèvatif lòske ou pral an relasyon avèk yon moun ke w pa konnen estati sewolojik li. Li enpòtan tou pou konnen estati sewolojik pa w, paske lè sa a, w ap kapab jere patnè ki bò kote w la, w ap kapab jere moun ki nan antouraj ou. Ou kapab itilize tou tretman ke yo itilize kont VIH yo, ke yo rele ARV. Lè sa a, jan ke m te di oparavan, depi ou sou tretman byen, chaj viral la ap trè minim nan san w e ke w p ap kapab transmèt li avèk lòt moun. Genyen lòt metòd tou ki se PrEP. PrEP la se yon medikaman ke y ap ba ou, ki kapab pwoteje w fas a nenpòt kèl tip ekspozisyon. Epi, lòt dènyè metòd ou kapab itilize ankò, ki se PPE, ki se prevansyon pòs ekspozisyon. Kidonk, depi ou fin an kontak avèk yon moun ke ou pa t konnen estati li, li kapab se yon yon aksidan, kontak san aksan, epi yo kapab ba ou yon tretman pòs ekspozisyon aprè ou te fin ekspoze avèk yon moun ki te gen VIH la.